ap fè kaka, e pa sa m te bezwen konnen. Kounye a m konnen depi anyen. Kounye a. Wè la, wè, wè la. Se pa nou ki te mennen la, e pa nou te mennen ki te vin fè. Moutre bagay. Oh! Sa pa wè pou jwe? Men ni, tout kote li pase tou de wouj. Lè m di l pa ret lakay la, èske l ka di m, èske l ka di m anyen? Misye sanble yon gwo anperè nan zòn nan. Tou de wouj, wouj e ble, men ni. M pral. Sa w ap fè la? Kisa w ap fè la? Men ni, lè m di w pa ret lakay la, sa w te di m? Kisa w te di m? Men non, ban m di w. E lakay la w ye la? Pa gen anyen w ap di m la pou m tande w non mwen menm. Ebyen mwen menm si pa gen anyen m ap di w pou w tande mwen menm. Pa gen anyen w ap di m pou m tande tou. Bon nou tou lè de nan lari. Koulye a men ni, tout kote l prale tou de wouj. Bon, w sanble yon gran anperè nan zòn nan. Se sa yo pou yo. Gen youn ki pèdi bòs la. M tande bòs la. Kòman nou fè bòs? Sa k pase m tande bòs la. Menm sa, m oblije pa pran, men m t ap pran. Se sa yo toujou. Nou baz nou, nou abiye menm jan, nou pa gen. Bon, kounye a ban m verite a. Mesye, èske se nou menm k ap dirije forè a, mesye? Yeah, e nou menm k mèt forè a la. E nou k chèf forè a. Vyolans sa yo, mesye. Fò n bare misye, l ka kouri. Yo, an se ou menm ki fè baz pou nou menm. M te di nou sa mesye, nou pa ka ban m presyon, m te di nou sa. W ap tou kite Ayiti. W ap kite Ayiti. Tann on koze. Yo, fò poze w, fò poze w menm. Hey, kòmandan, e nou k ba yo otorizasyon pale konsa? E nou k ba yo otorizasyon pale konsa, kòmandan? Mesye, m poko konprann sa n ap fè a non mesye. Bon mesye, nou mete m chita nan solèy mesye. Sa va misye pale la. Tape misye mwen. Misye pale. Se mafya nou ye. Nou pa remet nou. E misye ki chèf baz la wi? Misye chèf baz la wi. Chita, atè. Chita. Mesye, m pa konprann anyen non mesye, sa m genyen mesye? E sa k pase mesye? Pa tete medam yo mesye. Wi. Nou pa konnen nou. Nou pa konnen nou. Silans. Silans mesye. Pa menm abiman nou genyen, se menm moun nan. Misye li menm nan, li merite pran bwa tou. Pa mwen menm non. Sèlman. Se bagay baz sa k fin kraze peyi a. Ey, bon m di w, sa pa enpòtan pou mwen. Sa pa enpòtan pou ou? Yo pa enpòtan pou mwen. Yo pa ka enpòtan pou ou. Okontrè, ou pase la, l byen bon pou mwen. M pase la, l byen bon pou ou. M ap chèche w lakay la depi maten ou sòti. E talè, mwen menm avè w, sa k te sòti avan? Sa k te sòti avan? Mwen te sòti avan. W ap vin pran pòz pi gran w sou mwen. M ap konnen nan mwen menm avè w. Talè, m pa pi gran non, men fò w konfòm ou nan zòn nan. Gade w, gade. Men. Kilè w ap konprann? Talè! Kilè w ap konprann? Fè m konprann. Fè m konprann ou. Bout nan nou pa janm ka konprann nou. Kisa m pral konprann nan ou la? Kisa m pral konprann nan ou? Esplike m. Ok. Sa ou pa ka konprann nan mwen an, e pa tankou yon sèl bagay. E pou nan tout fason, ou p ap janm ka konprann mwen. Tankou a chak tan mwen di w m pral bay yon èd, ou toujou ap di m non, w ap di m non, w ap di m non. Èd kisa? Men ou pa janm ka konprann, lè m pa ale, se mwen menm, se avè m y ap gen, yo p ap janm gen avè yo. Se mwen menm ki gen tò wi. Pou yo gen avè m? Di m pa ale. Yo p ap janm tande mwen, yo p ap janm tande lè m ap di yo monchè, se yon sè m ki di m pa ale. E m te gentan ofri yo èd la, m te di yo m pral avè yo. Ou tande, kilè w ap konprann? Bon m di w yon pawòl. Y ap gen avè w, ou pa ka gen avè m. Koulè m rekonèt moun. Lè w ap plede di m, w ap di m pa ale, pa ale, pa ale, non. Pa ale, pa ale, non. Man, ki èd w ap bay la non? Yo malfektè pou yo ye. Èd manje w ap bay? Èd manje? Mèsi Jezi, mèsi Jezi pou sa w fè pou nou Jezi. Ou deba, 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 kote m te mete w? Woy! Kiyès k ap pale a? Ke m retounen kote m te mete w la? Ey, oh, le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Misye, misye, e li menm a chèf la ki bay plis leson nan. Bese tèt ou, bese tèt ou. Isi a gen mèt. Mete w atè, wi, mete w atè. Gad avè. Mesye, nou mete, mesye, m ap pale avè nou, mesye. Gen lè gen bagay anba cheve sa. Ou pale? Mesye, ou pale? Ou pale? Misye ap pale. Misye ap pale. Misye ap pale. Misye chita. Se sa nèg la ye? Mesye, m ap pale avè nou. Pa pase men. Bon, enfòmasyon ki gen la. Sa n ap Ki enfòmasyon ou bezwen? Mesye, ki enfòmasyon ou bezwen? Mesye, vwa pou pale avè m baz. Ou tande? Mesye, mesye, m ap esplike nou, mesye. Mwen nou pran nou n ap maltrete nou, mesye, m ap esplike nou byen. Mesye, s on moun nou genyen ki pèdi nan forè a, nou vin chèche moun nan. Yo, se tèt ou, ki jan de moun moun nan ye? Yon fi li ye. Men sa m pran nan men yo. Pa pale. Si te bezwen pale, pa konsa t ap reyaji. Met men w atè. E kraze nou pa kraze, bese tèt ou. Pa gade moun nan zye. Sa misye di? Yo, kòm nou wè nou gentan nan men yo menn, fò nou pale, si nèg yo ap lage nou pou yo lage nou. Fè rapid, fè rapid. M pa di w pa pale, ou mèt pale. Ki jan de moun w ap chèche a? Monchè, s on fi nou genyen, e li sèlman rete li disparèt, men nou pa konn ki kote li ye, kounye a la nou pran sipsyon se nan forè a la li ye. Kote l t ap prale oubyen kote l t ap sòti? Bon, men mwen menm, mwen menm mwen pa konnen, se sè misye li ye. Difisil pale nou. Talè, talè ou pral ban m enfòmasyon pou m. Ah, misye difisil pou pran, pou jwenn. Bon, nan men nou la, jodi a. Bon, nan men nou la, jodi a. Yo! Di sa w genyen an ou menm. Oh, mesye. Met tèt ou atè. Gade chèf. Men sa m di fè a ye, mesye. Mete tèt, met je w atè frè. Kote l te ye? Kote l t ap sòti? Sòti l t ap sòti, nou gen pran 3 jou nou pa wè li. Ki enfòmasyon n bezwen anba forè a menm eksplike. Amou an pichon menm. Ki kiyès li? Sè w la menm. Kote l t ap sòti? Ou pa di m anyen non bòs mwen. Legliz li t ap sòti. Legliz? Jan nou ye la n ap sot legliz? Sè m nan k t ap sot legliz. De ki legliz menm w ap pale la? Legliz, bon legliz. Bon legliz? Ou pral konnen talè baz. Pa ti legliz baz. Ou pral konnen talè. Mesye, m fè nou jere nou kounya nou mèt kòmanse touye yo. A sa vann nan men nou sot legliz? Èske ou pa, bon m di w, bon m poze w yon kesyon. W ap tande? Zòrèy mwen la wi. Zòrèy mwen pa anba pye m. Èske si w ta nan pwoblèm yon jou? Menm si w ap pale avè m, zòrèy mwen pa anba pye m. Si w ta nan pwoblèm yon jou. M p ap jwenn moun ki pou ede m non. Ou p ap janm vle yon moun ede w menm? Kote m t ap wè yo tou? Kote m t ap wè yo? Esplike m kote m t ap wè yo? Ou tande fò pa konsa. Fò m pa konsa kisa? Fò pa konsa. Antoulèka, si te gen pi mal m t ap konnen. Si te gen pi mal ou t ap konnen? M t ap konnen. Si te gen pi mal ou t ap konnen? Ve humm. Epi ou pa ka retire m sou misyon m. Non, non m pa. Èske m di w m ap retire w sou misyon? Eskize m wi papa. Eskize m wi. Sa m t ap fè a si l pa t bon, e pa ou menm ki t ap gentan di m sa. Mwen menm m t ap gentan wè sa. Okontrè, ou wè tout sa yo ap di la, okontrè se. Epi, bon m di w, lè m t ap leve, m pa t janm tande papa m nan afè misyon, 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 misyon. E ou menm mwen kontra mond sa wi. Papa m pa t nan afè, papa m pa t nan afè misyon, se paske l pa t jennen pou misyon. Men mwen menm si w wè m nan misyon e paske m jennen pou misyon. Papa m pa t nan afè misyon. Ou pa wè nan ki eta l mouri? Adye pitit. Humm. Ebyen ok, w ap mouri mal tou. W ap mouri mal tou. Mwen menm. Serye. M ka di w, sa m genyen yo an dezyèm dèyè Bondye. Sa w genyen an dezyèm dèyè Bondye? Ebyen m vle wè sa w genyen yo. Ou prale. Nou vin chèche w. Ou prale. Nou vin chèche w. Ou prale. Le sang de Jésus. Ou pap retounen kote w te soti a. Kanpe, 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 n ap pale avè l. Kanpe, kanpe, n ap pale. Lage l, lage l. Lage l. Ekate w, ekate w. Ekate w. Ekate w. Moi et ma maison, nous servirons l'Eternel. M konnen e Bondye m ap sèvi. Ke l te mechan, ke l te sa l te ye a, ke l te nenpòt espri ki te nan forè a ki te vin kouvri Woodneva, ke w tonbe! Tonbe! Tale, tale. An n ale! Oh, sa l te ye la? Jezi kouvri m! E Jezi m ap sèvi wi. Epi tou, ou wè bon m di w yon bagay. Ou wè nan afè misyon, misyon, misyon sa, èske w ap tande m? Papa m te mouri nan kondisyon mal, w ap mouri nan kondisyon pi mal. Ou tande sa m di w la? Èske w tande sa m di w la? Epi tou, papa m te jwenn antèman. Ou menm menm antèman ou p ap jwenn. Bat pou w jwenn antèman tande. M ap tann ou lakay la. Avanse, m ap pale avè w kote w prale. Ou kòmanse fè m nève la wi mwen menm. Ou wè sa ou di m nan? M pa ka ret nan lari ankò. Ou wè sa ou di m nan? E paske ou pa gen lespri ki fè ou di l. M p ap gen lespri. Ou wè mwen menm? Ou wè sa m ap fè a? Talè. Li menm k ap sove lavi w kèlkeswa kote ou pase. E jiska w a mouri, jiska Bondye a pran w, son an m ap fè a la, misyon sa, se li menm k ap sove lavi w, l ap epanye vi w nan tout fason, nan tout sans. Ou tande sa m di w la? Ou wè akòz de son m ap fè a nan zòn nan, tout moun ki konn ap manipile w, tout moun ki konn ap fè w pase mizè nan zòn nan, y ap vin gen respè pou ou. Ou tande sa m di w la? Ou te janm pa t gen respè? Ou tande sa m di w la? Ou wè papa m, ou wè k mouri nan fason sa, si papa m te jan m ye an la, yo pa t ap janm, m pa di li pa t ap mouri non, paske pa gen moun ki fin fè wòch sou latè, li pa t ap janm mouri konsa. Yo ou menm, sa w gen w ap reflechi konsa baz? Ebyen e li pou n pran avan, e li pou n touye avan. Sa w gen w ap reflechi konsa? Touye ou cho. L ap jwenn. Ou kwè e mwen k ap mouri mal? Si e mwen menm k ap mouri mal, e je m la mwen menm, m ap wè. M ap wè. Talè. Kote w prale? M ap wè. Ou konn sa k fè m ap wè? M pa foure dwèt mwen nan afè moun. E ou k ap mache toupatou nan peyi a. Tout peyi a rekonèt ou. Si tout peyi a pa t rekonèt ou, m pa janm kwè w t ap gentan jwenn moun pou t al rann, pou t al rann sèvis nan lari a. Mwen ou pa wè lakay mwen m rete, sòti m ap sòti, si m ap sòti m ap m pral m ap m ap al kay yon moun m retounen. Èske ou wè m ap kanpe nan lari a fè enpav? Mèsi, mèsi, mèsi. Avan m ale, m gon bagay m ap di w. Ou wè jan m ye la, nan pozisyon m ye an la, misyon m toujou, m toujou an kontak. M tou sou misyon. Ou wè aktyèlman la, misyon m rive. Ou mèt tann mwen la wi. M ap vini kounya la. Pou m tann ou la, epav ou m ye, epav parèy ou m ye, epav k ap mache kanpe tout lari a m ye. Mèsi. Tout sa w ap di m mèsi. E ok, ou mèt al tann mwen lakay la. Ou pi gran ke mwen. Wè w ap fè m derespekte w, e pa fòt mwen non. E w fè m sa. Anben m pa ta prale. Men gad, ey, m pa konprann ou. Sa k kanpe w la? M pa m pa wè w la non. Ah ah tout li te di li pa prale li ale bon ok ou mèt kite l wè nenpòt sa k rive yo yo rele m nan telefòn mwen e mamoun sa mwen e mamoun sa ki konn kisa n ap fè li mèt ale. Gap ou jwenn. Hein e pa fò nou te fò. Ah gade yo atè a. Yo pran nou. Yo pran nou. E pa fò nou te. E ou menm, apa m vante mouchwa pa tonbe. Mwen, mwen sa k genyen, mouchwa sa k nan men nou. Mesye nou pran tout bagay nou nèt. Sa mouchwa sa. Konsa. Wi. E ou menm, sa mouchwa sa fè nan men w. Men kòman nou fè bay misye mouchwa? Wè, wè, wè ti nou, wè ti nou menm. Ti pay ki devan m nan la menm. Ah mwen, m pa vle, m pa menm bezwen di anyen. Paske m wè w twò lejè pou nou. Ou pa sòlda ou yo? Oh, oh, apa w fè bak. Apa w fè mouchwa. Oh, ou te gen moun avè m? Oh, oh, e mwen menm k ap pwoteje w la. Ou genlè pa konn sa. E mouchwa m ki nan men w la. Ah, ou sezi la. Lonje mwen. Ou pa t konnen. Eh? E pa towo. Non, e pa towo ditou. E pa fann te fò. Men nèg sa yo te Yo te zam sou yo. Yo pè nèg la. Se bagay sa yo ki fè nèg yo. Nèg yo touye konsa. M pa pran l non. Ann depoze sa, m pa bezwen sa. M pa bezwen, m pa bezwen sa. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou prè, nou prè, nou prè. Nou prè. Non, ann ale, ann ale konsa. Nou prè, nou prè, nou prè, nou prè. Nou prè.